Kòman nou ye? Jodi a la m vini avèk yon nouvo resèt. Sa se farin pancake oubyen m ka mete flour a flour. E sa se esans zanmann, non, esans vani. M gen esans zanmann nan tou. Esans zanmann. Sa se bagay yo mwen genyen. M te gentan mete ze a nan ti plat sa, m retire jèm nan, epi tou m mete yon ti sitwon. Sa se farin nan, m te gentan met tout engredyan yo. Epi tou mwen te spray avèk cooking spray, mwen te spray ti machin sa pou m te ka fè l. Sa se pancake la ki ladan, oubyen waffle la. Men ni sa se lòt la. Mwen ap vire li. Mwen ap vire li pou l ka pi bèl. E mwen te se avèk frèt sa, mwen te melanje farin nan. Pou farin nan te ka sòti jan li sòti a. Ou bezwen yon tyè lèt sa. Ou bezwen yon kèp farin. Yon grenn ze, sa depan de konbyen w ap fè. Ebyen mezanmi, se ti videyo sa m te pote pou nou. Mwen byen kontan, epi tou, se te yon reyèl plezi pou m te fè ti videyo sa, pou m te montre w. Mwen di mèsi avèk tout moun ki te abòne avèk chanèl mwen yo, avèk nouvèl abòne m yo. M di nou mèsi anpil. Ke Bondye beni nou.